Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave. Yo, what's good YouTube? It's your boy Kelly. Jodi a nou tounen ankò avèk yon nouvo videyo pou ou, man. Kòm ou kapab wè nan tit videyo a, ou gentan konnen kisa ke nou pral fè. Jodi a se vlog li ye, man. Yeah, nou pral vlog, man. Nou gen lontan nou pa fè vlog, pa vre? Lontan, sa fè lontan. Yeah. So, kisa ke nou pral fè, man? Nou gen kèk bagay ke nou bezwen achte, nou prale manje, nou gen bagay ke nou bezwen gade tou. So, rete gade videyo an, man. Si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an, epi tou klike ti klòch ki bò kote l lan pou ka resevwa notifikasyon chak fwa ke nou menm nou upload videyo yo. Kontinye follow nou sou Instagram k ap down nan deskripsyon an. Epi, yeah, w ap wè tout Instagram yo, yo devan nou an la, guys. So, ale follow nou sou Instagram si ou menm ou poko fè sa. So, Kalibra, ann ale, man. So, nou prale, nou prale nan Apple Store lan, right? Yeah, nou bezwen achte iPhone, nouvo iPhone ki fèk soti an. So, So, kès w ap pran? Men m anvi pran Max. Yeah, 11 m ap pran. Alright. So, yeah, m pral achte li, Jefferson pral achte li, epi tou, apre sa m gon computer m bezwen achte. M pral pran mont lan tou, man. Yeah, Jefferson gon Apple Watch ke l bezwen achte tou. So, ann ale, man. Rete gade videyo an, epi tou, n ap kwaze, guys. Alright guys, so nou rive nan store a kounya la, men n ap gade iPhone yo. Sa se iPhone 11 lan ki fèk soti an, man. So, Wouj la pa lèd non. Kiyès? Wouj headphone nan? So yeah, n ap gade iPhone yo, m pa konnen si w ka tande m byen. Nou pral montre w iPhone yo, man. Sa se iPhone 11 lan. Sa se iPhone 11 lan. Blan sa? Ou pa renmen l? Yep. Yep, li dope wi, papa. E jòn, ou kòmsi m renmen jòn nan, but li sanble a bagay fi, man. Li plis sanble a bagay fi. Apre sa, ban mwen sa sa. Sa nou a sa, papa. Bonjou. Yeah, guys, so sa se iPhone 11 nan, pou 11 Pro. Yeah, sa se 11 Pro Max lan, man. Sa se 11 Pro Max lan. Yeah, e sa ke m bezwen an. Men mwen se, Kalibra. Kalibra, e sa w ap achte an, right? E sa n ap achte an, pa vre? Yeah, sa se e iPhone sa ke nou pral achte an. But nou poko konn ki koulè ke n pi renmen, paske gen gold epi tou gen yon nwa ladan avèk gen yon lòt ki gri. So, epi tou sa se 11 lan menm. Alright guys, so, m te bezwen yon lòt laptop, man. So, n ap gade laptop sa yo. Al mande misye. Man, valè moun ki gen la. So yeah, m te bezwen achte yon nouvo computer, man, paske laptop m genyen an, man, li ap ban m pwoblèm, man. So m t ap gade computer sa, ki se MacBook Pro an, man. Yeah, nou t ap gade li epi tou, yeah, gen plizyè kalite ladan l, man. Gen You have to trade it from home. Because what Apple does is Apple will send you a trade-in box. Alright guys, so, yeah, m fin chache computer yo, m pral achte computer sa, man. E nou ta pral achte telefòn nan, but telefòn ke n bezwen an pa genyen l, man. So, nou prale order yo, y ap voye yo pou nou. Epi tou, Kalibra achte yon mont, man. Kote mont w achte a? Yeah, Kalibra achte yon mont. M va montre w mont Kalibra achte a. Yeah, Kalibra achte mont sa, man. Mont sa ke w ap gade a. Jòn nan. Jòn nan, right? Yeah, but li achte jòn nan, but kòmsi e pa jòn li ye, e nwa li ye. Kòmsi kote w wè ki an jòn nan e nwa ke l ye, man. Li vrèman resan, papa. Yeah, vrèman bèl, man. So yeah, guys, n ap fin gade nan store a, apre sa m ap tounen. Alright guys, so, m pral achte ti kas sa tou, man. M ap bezwen lòt kas paske m pa gen kas ki Bluetooth, man. So m pral achte ti kas wouj sa. Apre sa, m ap achte computer a epi tou. Telefòn nan, m pa achte telefòn nan jodi a. Men Kalebra, eh. Ya, nou pa achte telefòn nan jodi a paske telefòn ke nou bezwen an pa genyen nan store a, man. Sa w ap gade yo la, e pa telefòn yo non, so sa yo, e kòmsi yo mete yo la pou kapab wè yo. Yo gentan sold out. Yeah, telefòn nan gentan sold out, man, so. Misye di n ap vini, tankou y ap pote chak nan yon jou y ap pote la. Yeah, but pa nou ap vini nan, apre, m pa konnen konbyen tan ki ap pran pou yo ship li, man. So, yeah, m pral achte, yeah, m gentan achte yo, man. Sa se, kenbe sa mwen pale ba. Sa se kas ke m achte a. Epi tou, sa se laptop la. Oh shit, li gwosè an li ye, bay, sa te di, an. Yeah, sa se laptop la. Epi tou, mont Kalebra, y al dèyè li. So, n ap tann yo pote mont Kalebra. Apre sa, pou n kapab ale, man. So, e sa nou te vin fè, nou te vin fè nan mall lan jodi an, man. Today is a good day. So, yeah, m pral kite nou, m pral fè yon ti montaj pou m kapab kite nou gade telefòn yo, man. iPhone ki fèk soti yo, man. So, ann ale, guys. Alright guys, so kounya la nou rive lakay nou, men nou gentan fin achte tout sa n t ap achte yo Kalebra, right? Yeah. Yeah, nou pa t ka, yeah, telefòn nan, nou just order. Nou just order telefòn nan paske koulè ke n te bezwen an pa genyen li nan store a, so pwochèn fwa ke nou fè yon videyo, w ap wè telefòn nan nan men nou, so yeah, e sa k fè ke nou pa gen telefòn nan kounya la, men. E yeah, men sa ke nou achte yo, men. Mwen te bezwen yon nouvo computer, man. So, m achte MacBook Pro sa. M te bezwen yon nouvo computer paske computer ke m genyen an t ap pede ban m pwoblèm, man. So, m achte sa, ki se MacBook Pro an, epi tou m achte, m te pran silver a, man. Yeah, m te pi renmen silver a, so m te pran silver a. Apre sa, m te achte, apre sa m achte headphone sa pou m ka itilize. Beats sa. Pou m ka itilize l, man. Vrèman dope, wi, papa. Yeah, m te fin pran koulè blan, epi tou Kalebra te ban m ide an, so m te, yeah, m wè wouj an pi bèl tou. M te fin pran blan, blan m pa t vle, lè m pran blan pou blan ap pede sal, man. So, m chanje blan an, kounya la m pran wouj lan, man. Epi tou, wouj lan pi bèl ke blan 10 000 fwa. Wouj lan? Yep. Di m kiyès ou pi renmen, guys. M pa konnen si m te montre nou blan deja. Di m èske ou pi... Nou te montre blan? Yeah, m kwè nou te montre blan. Di m èske ou pi renmen wouj lan oubyen ou pi renmen blan? Epi, sa se new watch nan, man. Sa m te di nou m ta pral achte an. Sa se nwa. So, sa m te montre nou an e jòn nan li te ye, sa e nwa, m just fè yo ban m yon nwa pou li. Yeah, Kalebra achte, ann ouvè bagay yo non, man. An ouvè yo? Ann tou ouvè bagay yo pou nou montre moun yo, man. Ann ouvè yo. Alright guys, so nou ap ouvè bagay yo, man. E m pa menm konn kote m ouvè bagay sa non. M gentan ouvè pa m nan. Ou gentan ouvè pa w la? Se pa konsa ou ouvè l non. Se pa konsa, ou fè m kwè kòmsi m ta di w konnen. E moutre m nan pral montre w. M te gen youn. Yeah, man. Alright guys, sa se headphone nan sa, man. Oh. Headphone nan vini nan yon pòch konsa, epi tou sa e bwat lan. Bwat la pa gen anyen anndan l ankò, man. Sa se watch nan m gade la. Ouvè watch la pou mwen non. Oh shit, my friend. Montre kamera bagay la non, man. Hein? Sa e chajè a? Yeah guys, so sa se headphone nan, man, ke m achte an, man. M panse m fè bon acha. M panse m fè bon acha. Ou achte yon bon acha. Èske yo anndan? Ou panse yo anndan? Anndan, yeah, sa se konsa Apple Watch lan vini, man. Li gon chajè ladan. Chajè l bay. Epi tou, sa e watch lan. Sa e watch lan. So, yeah, epi tou, sa se headphone nan, ban m montre nou headphone nan ankò. Epi tou yo pote, ban m ouvè mak lan men. Ban m ouvè mak bout lan pou m kapab montre nou. Kouman sa ouvè? Ok. Hein? Ou pa ka ouvè? Ouh! Ou pa ka met tout bagay sa ladan, fè moun redi. E Apple, men Apple toujou renmen pwoteje bagay yo. Y ap fè tenten. E sa e senti, hein? Sa pa senti menm, sa rele braslè. Sa e braslè, senti braslè, youn nan yo. So, li vin avèk de, men si sa kase m ka met sa yo. E lòt lan, ou gon lòt ankò wi. Lòt sa. Kote? Sa k nan sa. Non, sa e pou, bagay kòmsi, bagay pou met ladan l nan. Pou mete nan kisa? Alright guys, sa e computer a sa men. N ap gade la, sa e computer a ke m achte an. Epi tou, m te gentan montre nou ke m achte kas lan deja, computer a gen yon, sa e chajè a, e sa se kab chajè a, epi tou. Epi tou. Yeah, man. Epi tou sa e bouda chajè a. Non, ou fin kache l, ti koulè an bèl, wi. So, ban mwen montre w. Li pa ouvè men. M poko ouvè l. Pou sa w pa ouvè sa? Sa sa ye? Sa e bagay pou mete anndan mont lan. Non, sa gen yon lòt braslè li ye menm. Yeah, yon lòt braslè sa ye. Se yon lòt braslè. M panse pou te met nan mont lan. Yeah man. So guys. Ah se anndan ti computer an man. Sa se, m te bezwen li pou m te kapab, paske lòt sa m te genyen an ban m pwoblèm. So m achte li man. So, m espere ke ou te enjoy vlog lan. Se vre ke nou pa t fè twòp man. iPhone nan menm ke n pa genyen jodi an. Yeah, so nenpòt lè iPhone nan vini n ap fè yon vlog. Nou pa bezwen fè yon vlog, n ap just fè yon video pou nou montre iPhone nan. Yeah, so w ap wè iPhone nan li nan men nou tou, so, e. So yeah, m pral set up computer a men, so kounya la m pral travay tout video m yo sou computer sa men. So w ap wè video yo pa di vrèman vrèman diferan men. So yeah men, m ap di w mèsi paske w te gade video an men. Si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke nou menm nou upload video yo men. Kontinye follow nou sou Instagram. Yeah, w ap wè tout Instagram nou yo, yo devan nou an la guys. So ale follow nou sou Instagram. Epi tou n ap di w gran mèsi men, nou menm ki toujou gade video nou yo, toujou pataje video nou yo. So nou vrèman apresye sa guys. Yo, laptop la pale avè w rapid wi. Men laptop la gentan ap rele m pou m al fonksyone la. M ap vini laptop. So guys, pale, ou pa gen w ap di ankò Kaloulou. Bon, m pa gen anyen m ap di ankò non. Ban mwen watch sa non. M just bezwen fikse l la baz pou l nan bèl. Mont lan bèl men. Wi. Mont lan vrèman. Wi, manke jete l wi. Ou te tou jete w tou wi. Ou t ap tou tire m. Yeah guys, sa se mont lan men. Mont lan ap limen la. Mwen pa vle fokis ladan. Bagay la nan figi m. Li limen, li di chaj. Ye gentan li limen deja. Ok, li di chaj, li di chaj. So yeah man, sa e mont lan, yeah, nou te montre w tout rès bagay yo man. So, yeah, m ale guys, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn video. Peace out, y'all.